Ansyen senatè Guy Philippe frape nan dosye fòs miltinasyonal, dosye sekirite nan peyi Dayiti, pandan dènye tan yo la, gon seri de sòti Guy Philippe ap fè. E sòti sa yo m kapab di se de sòti serye. Paske pandan yon bèl bout tan gen de bagay n ap di, frè e sè byeneme, sanble yo rive nan zòrèy chèf la wi, hein, li rive nan zòrèy li. Ay, pa bò isit nou toujou di, peyi pa devlope peyi, peyi pa met sekirite nan peyi. E nan sitiyasyon nou twouve nou la, si pa gen rekonsilyasyon nasyonal ki fèt, si pa gen konfesyon, epi pou nou fè sa nou gen pou nou fè pou nou rebati peyi a, pou nou rekòmanse l sou lòt baz, tout makak ou wè k ap fèt la, se lave men siye atè. Vin a gouvènman, desann gouvènman, vin avè lòt, desann lòt. Youn ap fè papye ijenik pou lòt, kapòt, grès ap soti, yo ap vin avèk lòt mak. P ap gen kenn chanjman. An nou tande ansanm. Nou pran 4 okipasyon e militè e de 94 a nos jours, li pa itil peyi a anyen. Ameriken anvayi, okipe peyi Dayiti depi konbyen tan? Epi apre 1 an, kan yo derape, peyi a vin pi mal. Donk sa n ap chèche nou menm, se solisyon dirab. Wi, mwen, jan m te di l deja, e nou ekri, e se pa mwen menm, se ekip la, e mwen menm se mwen ki siyen l, e nou ekri e lajistis kenyèn, nou ekri e OEA, Organisation des États Américains, OEA également. Nou ekri l'ONU, e nou ekri Etazini, e nou voye pou Kongrè ameriken an, nou voye pou Larisi, nou voye pou Lachin, nou voye pou Inyon Afrikèn, pou nou di yo e denonse kisa Etazini Damerik ap eseye fè an Ayiti, ap fè an Ayiti, e ki vin tounen on fren pou devlòpman peyi a. Donk la, la nou klè, alò gen de bagay ki klèman di, m pa konnen si w ka enimere kèk bagay rapid pou nou la, pou moun yo ka pi byen konprann, de bagay ke nou denonse klèman, e nou jan di la, adrese a sè enstitisyon. Bon, premyèman, yo voye yon misyon miltinasyonal ki pa menm yon misyon onizyèn. Sa vle di gon seri de reklam, gon bagay nou pa ka, gon bagay nou pap ka reklame. Nèg sa yo ka vin la, yo kraze, yo brize, yo pa gen okenn kad legal. Dezyèmman, moun ki envite yo nan peyi a pa prezidan repiblik, li pa gen responsablite sa. Se te Ariel Henry ki te yon premye minis. Li pa t chèf leta. Donk, lwa entènasyonal klè. Donk Ariel Henry pa gen okenn kapasite legal pou l ap envite twoup etranjè rantre nan peyi a. Pa gen kad legal. Non, li pa gen okenn anyen legalman ki ba l dwa pou l vin envite twoup etranjè nan peyi a. E twoup sa yo, kisa y ap fè? Pa gen moun y ap vin fè. Pa gen moun ki si de kisa y ap vin fè. Tanto yo di w y ap vin ede met sekirite nan peyi a, tanto yo di w non, yo menm y ap vin la pou yo vin pwoteje airport, e pou yo vin pwoteje anbasad, e bagay ministè, palè nasyonal, anyen serye ke yo p ap vin fè pou yo vin ede popilasyon. E sou sa, senatè, ou gen enpresyon menm le konsèy prezidansyèl ki è la, pa gen twòp kontwòl sou bagay la. Dènyèman gen de enfòmasyon ki t ap pataje isi a, ou gen enpresyon menm Lesly Voltaire, yonn nan konseye yo ki te desann anba a, se aksè ke l te bezwen pou l al gade sa, se yon aksè pou yo ba li pou l gade, pou l ka konnen sa k ap pase nan baz la, kòman baz la konstwi. Sètadi yo pa gon kontwòl ni enfòmasyon de sa k ap regle a an reyalite. Egzakteman pitit gason m. Pase son pakèt bann visye, son pakèt bann granmoun lè yo te vèt yo pat fè mamit, e pa lè yo sèch yo pral fè mamit. E son pakèt bann vòlè yo kenbe yo foure ansanm yo blende, yo ap fon dènye kou. M pase, m pa ta ka konprann gon seri de moun, yo pa konprann yon bagay epi yo ap fòse rantre tèt yo ladan. Se la a m di nou pa gen anyen k ap regle a wi. Gen moun ki di m non kite yo swiv yo. Li pa bay rezilta m fini. M kanpe dèyè l. Paske tout sa k bati sou konplo kont yon lòt Ayisyen pa panse l ap rive lwen. Pa bliye konsèy ki kouri fèt. Se pandan Guy Philippe debake l ap pale de koze revolisyon wi. Paske se 34 mwa yo te gen avèk Ariel la yo ap monte desann nan otèl banbile fè makak wi. Yo te janm pran desizyon serye. Ou tande yo vini yo tou eleksyon pral fèt tèl dat. Manti! Ariel Henry se 3 zan l te gen l ap bay manti sou eleksyon. Chak ane nan diskou premye janvye li toujou di w wi eleksyon pral fèt wi. Men kote eleksyon an. Jiskaske l siyen yon tenten l di w konsa. 7 fevriye 2024 ap gen prezidan wi. Kot prezidan? Men jounen jodi a nan yon konsèy krèy. Raple w sou ki baz li monte. E mesye yo di, monchè, olye n bay tip sa pase pou l vin pran bèl li sou nou la, aprè tout sa n fin fè nan peyi a nan peryòd Jovenel Moïse, ann fòse met tèt ansanm, men pa gen anyen serye k ap regle. Fòse yo fòse met tèt ansanm nan pa bliye, chak gen grenn zanno yo kay òfèv. Pa gen yon desizyon serye yo kapab pran. E kite m di nou byen, paske pandan wikenn nan la, Gon videyo ki viral, se videyo Maduro kap eksplike sa Lèzetazini ap fè peyi Dayiti. Preval te kontakte l pou mete kanpe lame Dayiti. Mateli menm kout bwa men a chak fwa desizyon fin pran pou yo avanse, menm prezidan sa yo pral rele Maduro pou di monchè fon kanpe paske Lèzetazini pa dakò. Gade byen pou wè, lè Lèzetazini ap dil ansanm avèk lòt peyi ki nan Karayib la, ki nan Amerik Latin, kòman l dil, se gwo kout lajan. E sa l di l ap fè a, l fè l. Ou konn pou ki sa? Paske lè w ap gade Latino yo, yo renmen peyi yo kareman. E non sèlman sa tou, depi w wè ou pa gen enterè, gwo enterè Etazini, gen de desizyon w ap ka pran pou peyi w. Fò w gen kolòn vètebral ou dwat. Fò w pa gen grenn zanno kay òfèv. Sinon w ap fè vi w ap akize anbasad. E y ap di w, e alò, so what? Paske bagay la te tèlman rive lwen, apa dènyeman Lanbè vin ap eksplike yo te fè l chanje rezilta eleksyon. Paske sinon y ap depòte madanm, depòte pitit. Sa k fè yo ka di w sa? Se paske w fin kenbe peyi w la w dechèpiye l, ou kraze l, menm lekòl pa ka fonksyone. Kounye a w gentan ap reflechi mezanmi kot pitit la pral lekòl, kot l ap sesi, kot l ap sela. Atò pou yo pa ta itilize sa pou yo fè w mache. Y ap fè w mache. Lè w pran lè Mateli, ki kote pitit yo ye, ki kote madanm yo ye? Depi se lajan yo ap vòlè nan peyi Dayiti, ki kote yo al met? E yo ap ba w aksè pou vin met gwo lajan lakay yo. Epi yo menm lè yo bezwen sa yo bezwen an, yo rale dosye sa pou fè w mache. E ou pa ka fè bak, ki kote pitit ou pral mache nan peyi Dayiti aktyèlman la? Ki kote? W ap kreye gang pou jere pouvwa w men tann fò w konnen se Ayiti w gen, se sa anpil Ayisyen pa ka konprann. Se sa anpil dirijan Ayisyen pa ka konprann. Poukisa yo ap fè tout chantaj sa epi yo pa ka fè prezidan Salvadò a chantaj sa ki kanpe k met sekirite nan peyi l? Paske tout enterè l se lakay li l ye. Lajan l la, pitit li la, madanm ni la. Si w pa panse sekirite pou ti Ayisyen ki pi ba a, pa panse ou pral kapab fè yon bagay. Lè w pral fè sa w pral fè a k pral deranje peyi swadizan ki zanmi w nan, l ap rale dosye sa l flanke nan boul figi w. Si yo pa t kreye yon mwayen pou lakay yo, byen ke pandan dènye tan yo la anpil fiziyad ap fèt, si yo pa t kreye mwayen lakay yo pou senatè, pou depite, pou prezidan, pitit li rete la pou gen sekirite, gade gwosè peyi a, si se kay lòt prezidan oubyen nan lòt peyi, pitit yo te ye, madanm yo te ye, t ap byen pase, se la k gen sekirite pou yo. Èske jounen jodi a yo te kapab oze di yo se grand pwisans? Non! Li pa t ap kapab konsa. Nou gon pwoblèm moun. Nou gon pwoblèm de konsyans. E pandan w tande yo di w pa ka fè lame, w pa ka fè sesi, gen anbago zam. Tout gwo zam ki nan men bandi, ki kote yo soti? Se nan menm peyi sa l soti. Kiyès ki vin ansanm avè l silvouplè? Se menm politisyen nou yo, moun ki gen pitit ak madanm yo nan lòt peyi, kote ki gen anbago zam, lame pa ka fòme nan peyi Dayiti a wi. Donk dabò fòk nou onèt ansanm avèk tèt nou. Gen de bagay ou bezwen fè, gen de chanjman ou bezwen pote nan peyi ou. Fò w kanpe w, fò w fon bale wouze nan peyi sa, ou kenbe l ou flanke l tèt anba. E fason w fin vire l tèt anba, kèlkeswa etranje ki di w pa ka dis ou pa ka dat, flanke l deyò. Li pa t ap gen dwa vin di w sa paske li t ap gade aksyon w ap poze yo. Pandan ou pa ka fè lame lakay ou, epi Tande byen, se rete w rete w wè gon seri de gwo zam ki nan men bandi yo, kote yo jwenn yo? E yo soti Ozetazini legalman pou rantre nan peyi w la ilegalman. E raple w nan ki kondisyon lame Dayiti te kraze. A konbyen nèg Aristide te debake nan peyi Dayiti? Fò nou gen kouraj ak kran pou n kesyone Aristide pou n di l kote l te jwenn dwa sa a, ki konstitisyon k te ba li dwa sa a, k te ba li pouvwa sa a pou l debake sou teritwa ak plis pase 20 mil Marines vin kraze yon fòs legal ke konstitisyon an rekonèt. Se pa sèlman kanpe di Lèzetazini pa sesi, Lèzetazini pa sela. Wi yo konplis. Men Aristide la l poko mouri fò n kesyone l kisa l te siyen sou do peyi Dayiti. E sa a si nou pa gen lakay nou ti kal konsyans la se nan rèv n ap wè bèl peyi. Se tèlman yo visye se son kesyon de enterè k ap jere. Pase pou m fè w chantaj la fò m jwenn yon bagay. Pou m fè w mache a fò m jwenn yon bagay. Gon seri de politisyen ki konn ap itilize timoun pou fè krèy. Lè w tande gouvènman bezwen fè travay li nan peyi a, politisyen sa kanpe an kwa. Li wè l p ap nan avantaj li. Fason l ap byen pase, li p ap ka pase konsa. Ebyen, gouvènman an pran dispozisyon mete de ti kamera nan seri de otèl, chanje sistèm kareman. Epi se gade w gade, videyo a vin jwenn yo di entèl, men ti videyo la wi, men kote w t ap fè kay la. Sa son minè wi. Sa w ap fè? Men tèl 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 desizyon k ap pran pou le peyi, pou moun sa yo pa nan jan de aksyon sa ansanm avè w, pou yo pa dezespere ankò. Depi w pa aksepte, n ap pibliye l wi, n ap rele w lajistis. Lè konsa, se pliye kò w. Si w nan kòripsyon, si w nan vòlè, kounye a kòman w pral kanpe pou fè la. E w oblije pliye kò w. W ap pliye! Kòman w ap, w ap pliye kareman. Men lè w ap gade fason Lèzetazini ap fonksyone ansanm avèk menm la Repiblik Dominikèn, lè y ap bay bagay, ou wè sa yo bay la gen nen nan figi l. Ebyen koulè kwi w la, se sa yo lage ladan ba ou. Jan pwovèb la di, koulè chen an koulè kaka l. Non, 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 se yon dezòd total e tout moun konnen ke entèvansyon fòs sa a l ap vin la sèlman pou vin defann enterè oligak ayisyen yo ak enterè anbasad amerikèn. Se pa anyen ankò yo vin fè. Dayè w ap wè kòman pouvwa k met an plas la, se anbasad amerikèn menm ki fè l. Kounye a la, m pa kwè ke yo kab plede. Tout moun wè ke se sou presyon ameriken ke pouvwa sa a, ke se konsèy 9 manm nan, ke se premye minis lan, tout moun konnen ke premye minis lan, li te premye minis, yo retire l pou kesyon CIRH, kòb ke yo te debloke pou rekonstriksyon Ayiti, ke yo te di famiy Clinton se li ki reprezante enterè yo, ba yo te mal pase, anpil yo te menm akize l, e dayè l te gen manda dèyè l pou sa, se le 16 me avan yè la, pou l kab rantre an Ayiti, yo retire manda a. Ou pale de Garry Conille. Garry Conille, 16 me sot pase a la, ke pou yo pou l kab vin la premye minis, li egzije pou yo retire manda a, e yo retire manda a imedyatman. Donk, pa gen moun ki egare, menm lè w te tande dènyèman, swadizan te gen yon diskisyon ant CP ak premye minis, se yon blòf. Tou de gen menm mèt, tou de ap travay pou menm moun. Wi, tou de antite yo gen menm mèt, tou de ap travay pou menm moun. Sèl sa yo vin fè la, se piye Ayiti epi kraze peyi a. Donk mwen ekri lèt la, mwen ekri lèt la, m pran responsabilite a e ak ekip mwen pou nou denonse bagay sa yo e pou nou mande pou yo ban nou yon èd. Dayè, yo di y ap voye 2500 militè. Ò, nou gen plis ke konbyen? 100 mil jèn ayisyen ki ta renmen rantre nan lame, ki ta renmen sèvi peyi yo. Nou gen yon ti anbriyon lame Dayiti. Nan lèt la nou ekri l wi. Nou di yo poukisa yo pa ranfòse lame Dayiti avèk polis nasyonal ak kòb sa ke y ap vin depanse pou ekip nèg se bwè y ap vin bwè, vyole moun, bay kolera, bay maladi epi tounen lakay yo. Donk mwen di yo poukisa yo pa envesti ak lajan sa pou yo fè lame nan vin djanm, pou yo fè polis nou an vin djanm, bay nèg yo fòmasyon, ekipe nèg yo, pou nèg yo menm yo kab fè fas a kriminalite ke Ayiti ap viv jodi a la. Donk se sa nou di yo, nou eksplike yo men tan k pral depanse. Avèk kòb sa a nou kab gen yon lame serye nan peyi a. Avèk kòb sa a nou kab gen yon polis nasyonal byen ekipe, byen antrene, k ap ede nou jwenn yon solisyon de fason dirab a pwoblèm ensekirite a. Efektivman. Sa nou dwe konnen senatè, se a pwòp kòb pa nou pou nou fè, pou nou fè, pou nou ranfòse polis pa nou, pou nou ranfòse lame pa nou, paske mesye sa yo pa t ap janm ba nou kòb pou nou ranfòse. Nou klè sou sa, sa w di a gen sans gason m, nou klè sou sa. Yo ta pito pran kòb la pou yo fè fon fòs vini. Men si n bezwen sekirite, se kòb pa nou pou n ranfòse lapolis, pou n ranfòse lame Dayiti. Men w wè nou pa ka fè l tou. Efektivman. Menm si nèg ki plante la yo pa kapab. Son peyi n ap fè. Son peyi n ap fè. Èske w panse ke nèg Kenya yo ap vin la, yo pral rantre nan koridò, yo pral vin batay pou nou nan geto, nan tout kote, pou bann sekirite, pou yo mouri? Yo p ap vin fè l. Fòk nou menm nou pa bay tèt nou manti. Nou gen lame nou, nou gen jèn nou yo, nou gen polis nou, nou gen bagay sa yo, antrene yo, ankadre yo, ekipe yo, peye yo byen. Paske yon leta, si w vle gen sekirite, fò w envesti pou gen sekirite. Egzakteman, se pa pou 100 rezon w ap gade chak ane nan lòt peyi yo, gon kantite kòb yo envesti nan sèvis entelijans. Yo konn pou kisa yo ap fè l. Yo ap update sistèm sekirite yo. Yo konn pou kisa yo ap fè l. Nou menm nou chita la, manje diri, veye Taiwan, mande èd nou grangou, nou pap travay latè nou pap regle anyen, epi nap tann Lèzetazini kap vin met sekirite pou nou. Kalezo yon nan sòs. Nan rèv na wè. Yo e jije yo. Kòman pou nèg fin asasinen, touye on prezidan jan yo touye l la, yo di w wi jistis sa se Etazini yap fè l. E kan Etazini fin tounen nèg la, e fin tande yo, li di w e sekrè deta. Donk nou pa menm kab konnen ki mò k touye lanprè. Fòk bagay sa yo sispann. Ayiti se yon peyi souvren li. Donk, tout bagay sa yo. Politisyen yo pa konn sa gason. Fòk yo sispann. Donk, mwen se sa k fè mwen di amnisti an, li obligatwa. Nan amnisti an, ap gen jistis pou moun, pa egzanp, ki viktim yo. Moun ki oblije kite kay yo. Donk, jijman ap fèt kòrèkteman. Moun, wi, jijman ap fèt. Amnisti an pa vle di yon jou yo pran yon dekrè yo di w ou lib, wi, tout sa w te fè efase, non. Ap gen jijman. Non, y ap tande w. Premyèman, pou w ka jwenn amnisti, fò w aksepte tò w fè a. Fò w di wi m fè sa a. E bay verite sou li. Fò w eksplike kòman w fè l. Kòman w te fè l. Kiyès ki fè w fè l. Kiyès ki te ame w. Kiyès ki ba w zam. Nèg yo se paske yo konnen sa amnisti an vle di reyèlman ki fè ke w wè yo pè l konsa. Se sa Vlad sot di w la wi. Oh, e sa k fè yo pè l konsa. Yo konnen yo vòlè, yo vòlè yon pakèt kòb, yo mete l an Repiblik Dominikèn, y ap achte apatman an Repiblik Dominikèn, Etazini, se la mennaj yo ap viv, se la biznis yo ye. Yo konnen nan pwogram sa a, bagay sa yo p ap kab fèt, kòb sa a l ap retounen nan kès Ayiti pou nou peye, pou fè wout, pou nou elektrifye peyi a. Tan yo, nèg sa yo t ap di w y ap voye pil nèg Kenya isit pou yon pakèt kòb ki p ap vin fè anyen. Poukisa yo pa ede n fini pwogram prezidan Jovenel pou te elektrifye peyi a? Poukisa yo pa fè n fè plis izin asfalt, ede nou fè bagay prezidan Jovenel yo, rèv prezidan Jovenel yo vin tounen reyalite vre pou n ede popilasyon an? Poukisa yo pa ede n frennen egzòd riral la pou nou kreye, pou nou kreye kondisyon pou moun yo kab ret nan seksyon kominal la, pou yo jwenn sèvis, pou yo kab viv kote yo ye. Donk yo chita la, y ap eseye pran yon seri de solisyon sipè. Kote n vrèman bezwen èd, nou pa jwenn yo. Se yon ekip de solisyon sipèfisyèl, tankou yo voye 2000 nèg la, kanpe, bagay, bay kosmetik nèt, men aprè 1 an, 2 zan yo pa la, Ayiti tonbe pi mal, epi yo di w Ayisyen pa kab dirije Ayiti, yo di w ke wi, pèp nwa a li menm li pa kab granmoun tèt li. Bon, yo pa janm ban n chans pou nou pwouve tèt nou, yo pa janm ban n chans depi aprè Duvalier pou nou gen yon gouvènman ki kab mèt tèt li, paske anbasad amerikèn kontwole tout bagay. Ou wè, e kòmsi polis nasyonal pa gen moun. Depi konbyen tan ou pa wè se menm direktè jenero yo y ap chanje, y ap vire, pa gen okenn afè yon nèg ou te anba ou kab monte. Sèl jan, sèl bagay pou gen, pou kab vin chèf polis, oubyen pou kab vin nan gwo estrikti anlè polis la, fòk ou se tchoul anbasad amerikèn. Alò, pandan. Alèz pase polisye yo aksepte. Polisye yo aksepte, pa gen youn k ap leve pou rann peyi a yon sèvis, pou di, bon, kèlkeswa sa k pase, mwen menm, m ap poze aksyon sa. Bagay la pa ka fèt konsa. Mwen m pa ka konprann pou gon lapolis depi plis pase 27 lane, ou pa ka konprann kòman pou moun vin chèf polis ladan. Sa vle di gen lwa, gen tout bagay, sa k fè ou pa ka respekte. Gen lwa k pou di men ki kote, men ki pakou pou fè pou vin chèf. Sa a nan touye prezidan demen maten l chèf polis. Sa a asasine yon lo polisye l pran grad demen maten l chèf polis. Men se kwa listwa? Non, pandan w sou kesyon sa, ban n tou poze w kesyon, ann gade l kòm ansyen komisè nan lapolis la, nou konnen pasaj ou anndan polis la ki remakab. Kijan w ap gade l la? La n ap pale de yon nouvo direktè jeneral ki sou wout pran tèt enstitisyon sa an ranplasan de Frantz Elbé. Gen plizyè non k ap site, men jiskaprezan, le non de lansyen direktè jeneral Normil Rameau li sou pelouz la e se li jiskaprezan favorab pou arete ta sòti e ke kalifye l kòm direktè jeneral polis la. Kijan w gade desizyon sa? Kisa n ka atann? Kijan w gade l? Bon, mwen menm m pa gen, m p ap fè tèt mwen okenn ilizyon. Toutotan Ayisyen nou pa rekipere, nou pa pran kontwòl sekirite nou an men, pou se nou menm Ayisyen k ap deside lalwa nou pèmèt nou deside pou di men kiyès ki pral direktè jeneral, men kiyès ki pral DCPA, selon lwa òganik enstitisyon sa yo, ke l lame, ke l lapolis, nou p ap janm kab gen sekirite ke n reve a, paske sekirite n ap toujou depann de anbasad. Ou konnen, tout nèg ou tande yo nonmen non la, pou yo ta vin chèf polis. Ou konn, entèvyou yo pou yo vin chèf polis la, se nan anbasad amerikèn yo fè l wi. Senatè? Wi, frè m. Entèvyou pou w vin direktè jeneral lapolis la, se nan anbasad amerikèn li fèt? Yo pa kab chèf polis si yo pa pale ak moun anbasad amerikèn yo, si yo pa al vizite yo, si yo pa al di nèg sa yo la, si yo pa al pran dikte a. E di w vle di nou ke Normil Rameau k ap tounen la, Normil Rameau k ap tounen la, se anbasad la k ap rebay li ankò, se depatman Deta ameriken k ap rebay li ankò. Kisa w te konprann? Nou pa ka chèf tèt nou. Nou pa kapab. E sa wi gason. Nou gon ti pwoblèm nou pa ka chèf tèt nou. Fò nou gon mèt. Frè e sè byeneme, byenvini nan Ayiti peyi espesyal bon. An nou gade ansanm. Lalo a bare. Yo di m lalo a bare men sanble l ap desann mòl. Hein sa k pase la? Yo di m l ap desann gwo mòn pou l tonbe Gonayiv. La Kòman l fè likid konsa? Ayayay. Kòman l fè likid konsa? Men kòman l pral fè kontra sòs pwa a? Y ap fè yon sèl? Gal desann mòn nan non. Ayay. Moun nan depatman Latibonit, èske se konsa l konn ye? Yo di m lalo a pare, jan l fè likid konsa? Gen kote y ap met ti farin ladan pou yo sere l. M konn wè l konn pi kole. Konsa l sipoze ye menm. Tèlman twò fò non papa m pa prale fò. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon, mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun non pa m se Fouco randevou kase demen maten. Bizou bizou, one love.